Sa li ye, se nou ka rekipere timoun sa yo ki nan lari an. Paske pa bliye, alalong, yo pa t jwenn anyen nan men nou. Si yo vin endiferan avè nou aprè, nou pa gen anyen pou nou di. Donk, mwen menm, mwen di avèk tout ekip lan k ap travay nan fondasyon an, poukisa nou pa ale vè yo menm depi tou piti e eseye wè kòman nou kapab kenbe yo, fè sa nou, pase pou pa bay anyen ditou, pito w ale, ou konnen sa w pral bay la, ou menm se sa w te ka bay, omwen w ka sove yon kantite. Donk se sa Lafond ye, fondasyon an ye, men mouvman ki plis kenbe vann li an, se lekòl lari. Chak samdi, tout ekip lan, des professeurs chevronnés e dè moun ki pran fòmasyon jisteman pou fè lekòl rapid pou timoun yo avèk dè nivo pedagojik espesyalize pou timoun sa yo ki anpil fwa poko al lekòl. Gen ki al lekòl ki pa renmen lekòl, donk nou pa pral fòse yo renmen lekòl, men nou akonpanye sa n ap ba yo a avèk swa metye ou sa yo renmen. Pa egzanp, ladan yo gen anpil ki renmen.